Pa manyen m. Sonje m te di w pa manyen m deja? Pa manyen m. Yon fwa menm, menm yon grenn kenèp ou pa fè m kado. Se pa yon grenn kenèp li loje m vre. Kèt mesye, m pa konn poukisa nèg damou fanm nan peyi sa menm. Shit man. Sa ka rive l pèdi travay li. Ebyen manmi ou konn sak bèl la? Laptop li vòlè. Laptop. Pandan m rive bò plas la, m kwaze manzè avèk yon lepè. Byen ke w konnen li aje wi men sa pa pwoblèm. Ki pwoblèm ou? Ki pwoblèm ou? Ou pa tande sa m di w? Se mwen w vle? Wi. M vin lakay mari m, lòt la vin di m on sesi sela. Mwen menm sa m vin chache mari m, lòt la vin di m on sesi, la vin di m sela. Mwen vin lakay mari m, m ap deplase san li. Ebyen, men pral la, men pral la, pa janm met zago isi. Oh, sa fè m la deja? Salòp! Gad figi w! Hein? Bon men cheri poukisa tout bagay sa yo? Tann mwen may. Non m pat janm antre legliz a yon vòlè. Pa manyen m may. Si m konnen m tap antre legliz a yon vòlè, manman m pa tap janm kite m antre legliz pou m al marye a yon vòlè. Pa manyen m may. Kòman sa sa vle di? Sa sa vle di? Pou nou travay ou tèlman pase yo al vòlè? Eh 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 m pap ka pran sa nan men w. Kisa? Non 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 non. May pa manyen m. Pa manyen m may. Pa manyen m non. Pa manyen m. Mwen gen ti fim nan pitit m ka baw sa, m gen ti fim nan map relel m gen prè de 15 jou depi map relel m pa kab jwenn nan men tandiske m konnen l marye avèk Mike yo gen 5 ans maryaj sèke m pa konnen si se ti pwoblèm li ka genyen ansanm avèk Mike m pa konn ki pwoblèm yo genyen men m kwè li gen nenpòt 15 jou la map relel m pa kab jwenn li men m pa konn sak genyen m pa konn ki pwoblèm li genyen. Enben ok. M pral eseye, m pral eseye rele Mike pli ta pou m ka konn sa k pase. Men dakò, babay cheri. Fuck lavi! Damn! Se vin pase kraze fwaye m konsa la man. Shit! Sa m pral di? Kounya la menm nan, tout moun pral di konsa, M te marye a yon vòlè, yo revoke mari m pou vòlè. Bon, m kòmanse pran rad mwen, mwen menm, m pral jwenn manman m, m ap kite la. Mwen menm, nan ki grimas m te ye? Oh! Gade sa May fè m. Oh! Mezanmi! Hey! May fè m wont wi. Hey! Mwen menm. Epi l ap vin di m bebe, tande, sesi. Si l te renmen m, li pa t ap janm fè sa. Shit man, baz sa te renmen texte m nan ankò la man. Bon pwoblèm la. Les voyageurs de passage sont aussi froissés. L'expression de ceux qui sont venus à Les marins modernes ne perpétuent pas la tradition. Kounya m pral kanpe nan figi manman m pral di l. Premye fwa nou t ap kwaze, ou te tèlman timid, ou te menm pè kanpe pre. M te kenbe men w, m te di w cheri, kisa k pase? Antoulèka, twòp refleksyon, m ale mwen menm, m al jwenn manman m. M p ap rete la mwen menm, m ale. Oh! Hey! Manman m. M pa ret nan kay sa. Oh! Manman m ale. Vòlè laptop, kounya m pral mache nan lari, y ap di m m al vòlè laptop. Mwen menm, m p ap ret la, e manman m m pral jwenn kounya la. Betty, sa k pase la Betty? Sa k pase? Oh, m pa konprann ou Betty. Kòman ou pa konprann mwen? Non, m pa konprann ou Betty. Sa k pase la Betty? Kòman kote m prale a? Betty, Betty, sa k pase la Betty? M ale, ey, May, ret nan wòl ou. Pa manyen m. Sonje m te di w pa manyen m deja? Pa manyen m. Ki cheri m te ye avè w? Betty, sa k pase avè m la Betty? Di sa w ap di a non, May. Sa w anvi di m? Pa manyen m pou w pa enève m. M pral kay manman m. Sa w pral ban m manje? Ki bay cheri m te ye avè w? Nan ki cheri m te ye avè w? Kounya la, sa w te konprann? Ou sonje mizè manman m t ap fè m pase pou ou? Kounya la menm nou imajine w vòlè laptop lè yo wè m men sa men sa yo pral di ebyen vòlè laptop tout peyi a gentan konn sa lè yo pral wè m yo pral di men madan vòlè laptop la ou tande sa m di w la m pa bezwen okenn tit m pa bezwen anyen epi tou pa pale ansanm avè m la dayè m te la m pa la Mwen di. bebe, èske w bliye yo? Tout bèl pwomès yo, tout. Cheri! Waw, mèsi! Lè m di w sa, m ap kontwole stil ou, kadans ou, kontwole skwat ou, m ap kontwole jarèt ou, e m ap kontwole dèkay ou. Franchman, m vrèman jèm sa. M wè yo piman natirèl, m wè fòk se pè mirak pou ki ta ap fon ta de bagay kòman dirèj ladan yo. Se sa w t ap veye? Reyèlteman. Dèkay mwen. Ayayay! Mwen, ki fason m ap fè spò, se sa ki enterese w? Non, Sans oubliye vrèman, se pa sèl dèkay ou, ni lakizin ou tou Sousou, m ta renmen foubi chodyè w. Kote moun isi yo? Manmi? Oh! Kiyès sa a? Oh, manmi, Betty wi, sèl pitit fi w la ou gon lòt? Se yè m ap pale avèk papa w, m ap pale a parenn ou, m ap di parenn ou konsa, m pa janm tande vwa w, m gen pwè de 15 jou depi m ap sone, m ap. Ti, m pa ka konprann, apa w avèk malè. Mezanmi cheri, fon ti chita non, fon ti chita. Wi manmi. Sa pale m de ou non cheri, m gen pwè de 15 jou depi m ap plede sone w, m sone w, m sone w, m pa ka jwenn ou. May manmi, may, may. Sa may fò, bon esplike m cheri. May pa gen pwoblèm konsa non. Ki pwoblèm li gen, li fè aksidan, li gen pwoblèm? Manman. Esplike m non cheri, pale ak manman w, se mwen ki manman w, e avè m pou pale. Manmi, may, sa k pi bèl la, yo revoke l nan travay la. Epi w konn sa k pi dwòl la? Paske l al vòlè yon laptop. E sa k ban m pwoblèm nan, mwen menm m di pou sèl mwen manman m genyen pou m ta gen pwoblèm yon laptop. Epi tout moun lè yo wè m, men madan vòlè laptop. Sa yon vye tit li ye pou mwen. Mwen menm, pou mwen sèl mwen manman m genyen kòm pitit, li pa gen ni de ni twa kounye a pou m ap mache nan lari, pou moun ap voye dwèt sou mwen pou y ap di m madan vòlè laptop. Antoulèka manmi, m pa nan may la ankò, m pa nan may la e divòse m ap divòse mwen. M pa nan may mwen menm. M pa. Gade, se sou non mwen te fèk ye la wi. Pwoblèm manman, pwoblèm, mezanmi. Mezanmi gade yon kòz mezanmi Kounya la menm nan, m pa menm ka mache nan lari menm, tout moun ap rele m madan vòlè laptop, èske m ka nan bagay sa? Men cheri kote l menm? Oh, m pa konn kote mesye a ye non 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 M kite l. M pap ka sitire w la. Ou konn sa k fè m pap ka sitire w paske m se manman w. Se vre men w marye avèk Mike. Ou gen prè de te mwen 5 an, ou gen 5 an de maryaj avèk Mike, si pou m asepte w, se apre pawòl Mike. Premye fwa nou t ap kwaze. Se pil kòb ou marye yon fanm hein se pil kòb ou marye yon fanm fanm anndan lakay li jwenn tout sa li gen bezwen hein. Banm diw ti pawòl. E ti gason an Mike pa ka gen pwoblèm laptop. Mwen menm sil ta mande m yon laptop map ba li l. Li ta mande parenn yon laptop lap ba li l. Kèlkeswa nan nou l ta mande yon laptop li tap ba li l. Waw. Lè lanmou n te kòmanse, tout moun te panse n te just de timoun k ap trip. Nou te nayif, men n te toujou bat pou n fè sa k vip. Lè sa. Sa pase m avè l la. Paske lavi sa. Se lannuit m t ap lougawou, se ou ki t aprann po m sa k rele chair de poule. Chans m pa gen nan renmen. Se chans m pa gen nan renmen. Gèt men, moun ap banm pwoblèm. Alo. Hello Mike. Kòman w ye cheri? M pa t ap resevwa apèl la manmi, franchman m konnen Betty k ap rele m. Manmi, m pa nan sèk Betty ankò manmi. Ou wè fi a, depi w pran kal twòp, li toujou dèyè pase w nan teten. Enben oke, m ap tann ou, chèche jwenn avè m. Pase m gon w dezòd ki fèt la, m pa konnen, m pa konn sa w gen avèk Pitit fi m, m wè l vini la avèk bwa malèt li la, m wè l vini la e m tande w vòlè laptop, men m pa kwè ke yon bagay konsa ka fèt. Antouka m bezwen w, m bezwen w trè trè. Ah manmi, Betty pap janm esplike w bagay la jan l ye a. Non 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 e pa vre ditou manmi. Sa k pase pitit gason? Bon cheri m bezwen w wi, m gon bagay pou m tranche avè w. Kilè manmi, kilè? Èske m ap ka wè w? Ah enben ok manman cheri, m ap vini. Hein? Entèlijan. Tande sa m ap di w cheri. Dakò bebe, m ap tann ou wi chouchou. M ap vin wè w. M te nan lakou a la, m ap just met bagay nan pye m, m ap vin wè w kounya cheri. Dakò manmi, m ap vin wè w tande cheri. Dakò bebe, pa gen pwoblèm cheri. Ok cheri, love you cheri. Dakò. Ok. Aprè sa tout bagay anfòm manmi? Ok, ok manmi. Ok cheri, bay m nan pye m la kounya la. Wi cheri, m just met bagay nan pye m e m ap vin jwenn ou kounya. Ok manmi. Non pa pale m de Betty cheri, pa pale m de Betty. M ap vin jwenn ou, pitit ou ap vin jwenn ou, pa gen pwoblèm? Dakò cheri, dakò bebe, m ap vini.